HCC, for the gospel. Bonswa, bonjou, se avèk yon plezi ke mwen avè nou jodi a la, ankò nan HCC, nan emisyon sa ki rele Ame. Nou analize mizik evanjelik, nou fè dyalòg, nou poze kesyon, e nou toujou gen yon envite serye avè nou ki pou pale nou de tout sa nou bezwen konnen oubyen sa n dwe di, sa n pa dwe di nan mouvman evanjelik la. So, jodi a ankò se yon plezi, yon kè kontan pou m gen avèk nou yon sèl la nou konnen ki se Frè Siwo. Frè Siwo, kòman w ye? Sa k ap fèt? N ap louwe, n ap louwe! Ye, ye, Frè Siwo, sa k ap fèt? Nou konnen n ap louwe, n ap louwe. Ok, e se yon plezi ankò, Frè Siwo, pou w la avè nou. Jodi a nou gen yon bèl sijè ankò nou ta renmen pale avè w, ki se zanmi, ki se zanmitay. Sa w konprann de sijè sa, Frè Siwo? Bon, bonswa frè Emmanuel, nou anfòm gras a Dye. Epi, kijan tout nou ka ye, nou ka di, nou toujou menm jan, Jean Jean, Jean Robert, Jean Charles, Jean Bertrand, Jean Claude. Yeah, anpil Jean. Wi, m pa negosye Jean Claude la, menm, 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 menm papa. Wi. Jean, Jean. Wi, chaje Jean. Nou kontan, nou kontan ke nou anfòm, Frè Siwo. E jodi a, n ap pati pou yon lòt ti dyalòg. Nou pral pale avè w de zanmitay. Donk, kisa w panse de sijè sa, Frè Siwo, hein? E zanmitay, ki jan w konprann li? Pou m byen, an lon e an laj. Wi, pou m byen di w, mwen pa konnen ki kesyon ou pral poze, men sèl sa m ka di w, Anndan zanmi an, anndan kesyon an, gon zanmitay. Ok, men kisa w vle di, kijan w dekri sa frè Siwo, like, you know, afè kreyon pa janm zanmitay, sa w konprann, sa w, kijan w dekri l an jeneral? Bon, depi yon tay, depi w jwenn yon tay, l antre nan yon kreyon, e l ap fini, kreyon an ap fini. E se sa l ye, wi, se sa. E lè w tann yon moun di w kreyon pa zanmitay, you know, e zanmitay, bagay sa, se sa. Ok, ok, si m byen konprann, frè Siwo, sa vle di se yon fo zanmi. Se yon zanmi sèlman ki la vin pou piye. Se yon zanmi ki vin pran sèlman, ki vin bwote nan bon kreyòl la. Wi, wi. Ki manipile. Wi. Wi. Bon, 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 monchè, ban m di w. Gen zanmi, gen zanmi ki sansib pou ou, gen move zanmi, gen bon zanmi, gen zanmi ki la pou maltrete w, gen zanmi ki, gen moun ki la, yo pa zanmi w vrèman vre non, but yo pran pòz yo zanmi w, e yo vin manipile w. Men gen zanmi tou ki wè rèv ou, ki konprann kote w prale a, ki wè vizyon w, ki la pou ou nan bon tan, nan move tan, ki aksepte moun ou ye a, ki wè pwojè w yo, and ki fouye men nan pat la, nan nenpòt sa w ap fè a, ki prè pou travay avè w, and ki konprann sitiyasyon w ap viv yo, e moun sa yo pa ka kite w ale. Sa se de vrè zanmi. You know, sa se de vrè zanmi. Men gen de fo zanmi tou. Frè Siwo, frè Siwo, ou sot fè yon bèl rale la. Wi. Ay pawòl granmoun, se pawòl lò, ou konprann? Wi. Men frè Siwo, kijan ou konsevwa sa lè yon moun di li pran twòp move kou nan zanmi e li deside moun sa di bon, aprè tout sa k fin pase nan vi m, aprè tout kou m pran nan zanmi, mwen deside m p ap fè zanmi ankò. Èske yon moun ka viv san zanmi daprè ou? Ah, bon, yon moun ki deside viv san zanmi, ou ka mouri bonè a. Ou ka mouri bonè, e mwen panse yon moun ou bezwen zanmi. Ou bezwen zanmi, paske youn nan bagay ki bezwen, ou bezwen konn kiyès ki zanmi, ou bezwen chwazi zanmi. Ou bezwen konn kiyès ou ka rele zanmi, you know. Paske mo zanmi an siyifi anpil bagay, li mean anpil. M dakò. So, gen moun ki pa konn definisyon zanmi. Ok, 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 frè Siwo. E pou moun ki di yo pran twòp kou nan zanmi yo? Bon, pou moun ki di yo pran twòp kou nan zanmi yo, frè Emmanuel, bon, nou jwenn. Make sense. Ou ka di, se menm jan yon moun ki di li pran twòp kou nan lanmou, l pa p renmen ankò. Ou konprann? M konsidere moun sa yo, Wi, wi. Ou pran twòp kou nan lanmou, se fè atansyon. You know, pi pridan. E se pridansyèl, you know, fò Fò mwen fè mon. Ok, m dakò avèk repons lan frè Siro e m satisfè tou. Men, antanke yon ansyen konsèy, kòman ansyen, kòmsi, kòman ou kapab ede, oubyen ki konsèy ou te ka bay yon jèn petèt ki nan sitiyasyon sa kounye a la, kòman ou te kapab, ki konsèy ou te ka bay yon jèn kounye a la, e ki ap viv yon moman avèk yon move zanmi? E sila ki sanble w e ki rasanble w pa zanmi w k ap ba w verite a. Ou wè depi moun sa li zanmi w, kit li bon, kit li pa bon, l ap ba ou l jan l vle a, jan w vle a. Ou konprann? M espere, jan m di w la, jan m te di w oparavan, Ou merite zanmi, yon moun ou dwe gon bon zanmi, ou dwe gon yon moun nan vi w. Men gen zanmi tou se papye ijyenik yo ye, e pase y ap pase. Gen zanmi tou se yon pye bwa yo ye, depi yon van, van, move van lavi a soufle, yo kase, e yo vole ale, ou konprann, men w ap jwenn yon moun ki. Antouka, e nou tande, e tout konsèy frè Siro ban nou yo, so se yon plezi. E m salye tout zanmi, tout zanmi. Depi w se zanmi m, Love, m salye nou pa ka site non nou tout. Ou konnen w, depi ou fè pati de zanmi m yo, ou konn tèt ou, so nou salye ok, much love. N ap tounen kounya la pou avèk avè w pou yon breaking news, breaking news. HCC for the gospel. Bon, bonjou, bon, bonswa. Oh, jodi a nan breaking news nou gen pou ou, Premye minis Ariel Henry deside pou l resi kite pouvwa, men sa pran pou ti tan anvan li bay pouvwa, sa fè kèk Ayisyen kontan. Bandi ame e Ayiti ki rele Babekyou a deside di li pral mache pran tout nèg ki lakoz peyi Dayiti ap soufri nan eta sa. Li di tout pèp la bay kote yo ye, l ap pase pran yo. E lòt pwen nou gen pou se TikTokè yo gen lè pral gen pwoblèm paske yo deside pou yo bani TikTok. pa rapò avèk sa k ap pase sou li yo. Anpil moun fè konnen se zafè politik, but nou menm se news nou bay. N ap kenbe w an kontak pou plis enfo. Se te tout sa nou te genyen nan Breaking News pou jodi a. Mèsi. Pa manyen moun.